Frednel, pa pale. Chaka Pacho once again. Bon. Bon, m fon rele tonton Karilis pou mwen. Lontan, kote w konn tande bagay sa, lè w rele yon granmoun, pi wè kiyès ki rele la mesye. La tout bagay evolye men, pa gen granmoun ankò mesye. Kote tonton Karilis vin sa, granmoun nan tchè fini. Mesye, la depi w rele yo wè kiyès. Mwen pa, ou konn depi m rele misye, li pa pran apèl la. Nan rele nan apèl enkoni pou mwen. Alo tonton Karilis. Gen nèg ki chèlbè. Gen nèg ki eklere wi. Si si m ye pou nèg ap vide rele m nan telefòn sa pou fè m mezanmi. Se kiyès ki ban m apèl enkoni? Alo? Alo? Wi se Tchiki Promo. Non se pa li menm, se Frednel. Ah ok Frednel pa pale. Ah wi, wi mwen menm, mwen menm tonton Karilis. Bon, sa pou fè m ankò? Lòtre jou ou di m fò w pale ak ti kabrit la nan telefòn, m fò w pale ak ti kabrit la nan telefòn. Li di w bezwen pantalèt, kisa pou fè m ankò? M pa rele w pou m fè diskisyon ansanm avè w, ok? M jis rele w pou voye yon chacha bon mwen nan moncash. Hein? Moncash? Sa w di pou voye yon chacha bon nan moncash? Wi, wi nan moncash pou voye chacha bon pou mwen, oh, e pa w sezi. Nan moncash pou voye chacha bon an? Konsa ban m di w Frednel, pa anmède m. Ou wè si w gen pwoblèm, pran sake m fout w galon. Pa ran sake m. Ok bon, m bezwen fin ak bagay sa. Demen si vè, ay tann mwen baryè boutèy, m ap voye pa SMS pou ou. E pa gen pwoblèm, m ap vin tann ou. Pa, ya, enben ok. Ou di m la. E poko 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 poko. Ou pa fin gade video tonton Karilis jiska prezan epi ou pa abòne, dim non. Wap wèl make subscribe oubyen s'abonner. Aprè sa, peze ti klòch la. Konsa, chak video mwen lage, wap jwenn yo chak jou. Like, kòmante. Bye bye! Merci.